la aktyèlman. Men kòman yo fonksyone. Swa nèg la popilè, nèg la antre nan dosye, negosye kidnaping pou moun, e poutan l gen pousantaj pa l. Nèg yo antre nan dosye, mwen popilè, mwen se atis, yo pran tèl moun pou mwen, ebyen kite m al negosye sa pou ou, pou mwen si yo ta pran. Konbyen moun nan mande? 1 milyon 500 mil dola. Oubyen 500 mil dola. Oubyen 300 mil dola. Kite m fon kout fil pou ou. Epi nèg yo aranje kò yo a kidnapè a. Yo di, ebyen, n ap pran 200 mil dola. Epi l di moun nan, m dakò, se 250. 250 mil sa, m ap pran. 50 mil la pou mwen, 200 mil la pou ou, wi. Epi yo rele moun nan, a, misye fè tout sa m fè, misye di, kòm se mwen k rele, li dakò fè l a 250 mil. Ebyen, men mwayen, men mwayen pou voye kòb la ale. Yo bay 250 mil la, 200 pou nèg ki sot negosye, fè pòz moun nan, se paske l X oubyen Y, Z li negosye pou li, epi 50 mil li ameriken l vin jwenn ni kote l chita.